Tami, dat nou zanmi, nou pa janm fè anyen ansanm nan. Sa w panse si nou fè yon ti manje jodi a? Manje? M pa renmen fè bagay sa non. M pa renmen fè manje tou non, men e ansanm n ap fè l. Epi anplis, manke anpil bagay la pou m ta fè manje. Men nou pral achte. M pa anvi pran lari kounya non. Men, fò m nan lari a, ban m eseye m wè si ma jwenn li pou m rele l pou l ka pote bagay yo pou mwen. Ok. Freo, kote w ye la? Kote w ye la? Sa w konnen m bezwen yon bagay la pou ta pote pou mwen la wi. Oh, sa l ye la? Nan ole a pou ta pase achte kèk bagay pou m kapab fè manje. Tomat. Sa w bezwen? Vyann. Vyann bèf. Ah, yon ti vyann bèf, epi pou ta pote yon ti tomat, piman dous, zonyon. Ah, pa gen magi tou. Ya, poukisa w pa fè boutik kote ou? Paske mwen, ti detay sa pou m al achte kote a, yon lòt bò a poutèt. Non, men kisa k pase? Kòm w ap achte vyann nan lòt bò a, w ap tou fè yon sèl acha, freo. Ah, bon, men pa gen pwoblèm. Kòm li te okipe la, men m ap gen yon kout fil pote pou ou. Aprè m ap tounen. E pa gen pwoblèm, fòk ou vini kounya wi. Se sa ou bezwen? Ah, ji, pou ta pote. Grenadya. Men pa gen pwoblèm. M vini. Ok. Li dakò? Wi. Oh. Frè w la cool anpil wi. Paske e pa tout frè ki ta pase tout bagay sa nan men w non pou wè w ap di yo achte tomat, achte zonyon, achte ti bagay pou manje. Kiyès ta pral asepte l? Bon men yon mari pa fè sa pou ou. Antouka m vrèman renmen jan w ye avè frè w la. Non, fanm nan se depi piti nou konsa. Si m bezwen yon bagay, m pa ka sòti, li jis rann mwen sèvis la. An pasan, m pa janm tande w pale de manman w non. Kot manman w? Manman m? Sa fè plis ke 10 an depi manman m mò. Oh, désolé. Pa de pwoblèm. Men se youn nan rezon ki fè ke m renmen frè m nan anpil. E se youn nan rezon tou ki fè m asepte l renmen a meyè zanmi m pou lòt fi pa ta fè l soufri. Paske m prè pou m ta fache ak kèlkeswa moun li ye a pou li. Pou lanmou ke l ban mwen e pwoteksyon ke l ban mwen tou. Anfen, li se tout pou mwen. Li gen sèl mwen menm, mwen gen sèl li menm. Oh, lanmou sa fò wi. Anpil. E m panse sa m di de li a, li menm tou, si w ta poze l yon kesyon, se sa l ap di de mwen tou. E ou, ou pa gen frè, sè? M pa gen frè non. Epi tou, m pa leve avèk papa m, m pa konnen tou, m ka gen frè tou, m pa konnen. Ou serye? A m konsa pi bon ansanm avèk frè w pa konnen non. Paske w pa ka di m ou pa janm chache konnen kote frè w yo ye, si w genyen, si w pa genyen. Si m ta renmen ak frè m tou. W ap tou ret avè l. M pa t ap konnen. Non, si sa ta rive m, m t ap tou ret avè l mwen menm. Oh! Bon, m pa t leve avè l. Oh, bon, m pa t ap janm konnen tou si se te frè m. Idalia, An, malgre se ou k fè m, ou moutre w pi fache ke mwen. E ou menm? Sa w te fè nan te bon? Kisa m te fè? M ap pale avè w, vire do w kite m kanpe. Sa vle di e mwen te lè pou te mache dèyè w? E ou te w ap pede di m pou m t ap chache w, chache w kibò? M konn kibò w soti? A mon amour. Sa vle di ou pa santi w bouke ak tout grimas sa yo? Ti grimas. Sa vle di lè m ap pale w de zanmi w, m ap di w kisa w gen, mwen m ta renmen genyen. W ap di m e grimas m ap fè. Ou panse, mwen, lè m vin pale avè w de sa, se wont m wont, m bouke wont. Paske m pa kapab ankò, w pa fè sa w dwe fè pou mwen. Kisa m dwe fè? Mwen k pou di w? Sa vle di lè m pale avè w, w pa konprann anyen. Men, raple m, se pou m amelyore sa pou m fè l. Ou vle m padone w? O wi, m vle w padone m. Si w vle m padone w, fò w ta fè yon bagay pou mwen. Sèl fason m ka padone w. Tankou kisa? Ban m esplike w. Tanya, Kisa? Ou pa wè ki foto Joseph voye ban mwen? Oh, ou sonje jou sa? Ey, jou sa yo manke bat nou wi pitit. Ey, kote m jwenn a foto sa? An se lè l voye, ah men, li voye plizyè. Ou wè sa l di, oh, ou wè kounye a n ap pran pòz demwazèl nou, nou tèlman dezorat. Voye yo pou mwen. Tami, yon kesyon m ta pral poze w wi. E pa m aprann yo te manke fè kadejak sou ou? Esplike m sa te k pase, kòman sa te pase? Di m non. Oh, m pa di w sa pou l deranje w non, w genlè fache. Eskize, medam. Kòlmado a anba m ap vini. Alo? Tami, jan m wè w ap gade m la, piga w di m konsa e panse w panse se mwen menm ki di l sa non. Si se pa ou menm kiyès ki di l? Se pa mwen ki di l sa. Mwen, Tami, konbyen bagay ou arive di mwen m di yon lòt moun sa? Kounye a se pa ta li menm ki fenk vin la pou m ta di l yon bagay entim konsa. Non Tania! Daprè ou menm kiyès ki te konnen l? E ki tip de konvèsasyon m t ap gen ansanm avè l pou m arive di l yon bagay konsa? Men Tami, m pa konn kisa pou m di paske vrèman m konn pa. Gen ji anba n ap bwè madam? Non m pa vle mèsi. Ou pa bezwen enkyete w non. Tande non, m pa prete non. Lè m wè l gentan fè sizè fò m rive lakay la. Ou prale? M prale tou wi. Ou prale tou? A wè. Ok. Tami? Ou genlè fache. Poko anyen la Tania. Yo vin la, yo ret la ap griyen dan yo, yo fè kòmsi yo pa wè m. Tout kote moun sa yo ye, yo kole, yo kole tankou yon kòl. M genlè frape fò wi. Eskize m, ou pa wè Judalia pou mwen? Li te ban m randevou la men m pa wè l se pou mwen. Bon, si l ba w randevou la, sè ke l poko vini. Men, l ap dire anpil? Bon, m pa konnen. M pa konnen. An pasan, pandan l poko vini an, m te byen bezwen w. Mwen menm? Wi. Poukisa? W ap ban m kèk minit nan tan w. M deja la, ou mèt pale. An pasan, w bèl anpil. Mèsi, mennaj mwen toujou di m sa. Ou oblije di m mennaj? Byen si. Men nou pa pale de mennaj, se ke m di w bèl. Mèsi. Ebyen, di m sa w ap di m nan, m ap tande w. Men w oblije atrap mwen konsa, fon ti avanse kanmenm. Men ki pwoblèm gen la, m kanpe la si w ap pale m ap tande w. Ou wè la w ap pale m tande w. Pa gen pwoblèm. E kote Judalia te vini? Wi, kote l. Sa w ta pral di avè l? Oh. Fò m di w? Avanse, fon ti avanse. Men poukisa m pral ap. Oh, sa k pase w la? Oh! Dezole. Ou manke fè m tonbe, poukisa ou manke fè m tonbe la? Men si se pa mwen ki kenbe w tonbe. Kòman si se pa ou m tonbe a? Ou kwè se ou ki mete pye w dèyè pye m ki fè m manke tonbe a? M di w dezole, m pa wè pou ki rezon. Pa fè m bagay sa, pa fè m bagay sa, m pa renmen sa. Oh oh. Oh ma chérie, dat sa, dat ou mete m kanpe la kounye a ou parèt? Sa nou wè la, se sa? Kisa? Di m sa m sot wè a si se sa. Men ma chérie, kisa w wè? N ap pale? E pa bo m wè n t ap bo la? Bo a ki moun? Ou wè m ap pase, baby, ban m di w, li wè m ap pase la, li oblije kanpe m, m pa konn, m pa konn poukisa l kanpe m non. Sa w di la? E tande, tande, tande. Ou fin bo l lè fini tou w ap vin mande l sa l di la. Kòman m bo la? Kilè m bo la? Bon, e kounya m ap vin la Tania, mwen wè w wi, a de zye m wè w wi. Ma chérie, sa l di w la se pa sa, ok? Se pa bo m te bo ansanm avè l. Se nou t ap pale, li menm li mete pye l dèyè pye m ki fè m manke tonbe ebyen li menm li kenbe m. Se sa. Pandan w manke tonbe a epi l kenbe w pou l leve w, menm ou bo l. Se sa. M pa bo l, ou menm ki mal wè. Pa t gen bo, m pa t bo l. Tania, m pa t janm panse se ou ki t ap fè m sa. Men ma chérie, se pa sa. Se sa, se sa menm. Se sa. Se pa sa, pa tande l. Pa tande l. Tania, m pa t janm panse sa pou ou, Tania. M pa t panse sa pou ou. Kalme w, kalme w. Non, pa pale avè m ou menm nan. Bon, m esplike w, ma chérie. Wè. Judalia! Wè, tout sa e ou k koz sa yo, tande. Mwen k koz sa? Se ou k koz sa. Judalia! Non, sa ka rive m. Sa ka rive m pa la. M ap rele w talè. Kèk minit. Ok. Julia? Sa w gen la? Pa kwè Tania k fè m sa. Sa Tania gen? Tania pran mennaj mwen. Kòman Tania pran mennaj ou? Kote w sòti avèk istwa sa? Pandan m ap pase pou m vin lakay ou a, devine kiyès m al wè k ap bo a mennaj mwen, Tania wi. Kòman Tania? Manti, m pa kwè. Tania p ap fè yon bagay konsa. M konnen w pa t ap kwè. M fè foto yo wi. Ban m montre w foto a, ban m montre w. Sa e pa Tania? Sa e pa mennaj mwen k avè l la? Men gade byen. Men ni ou mèt pran telefòn nan. Gen, gen, vin chita, vin chita. Pa gen anyen. Fanm ou an pran nèg mwen. Fanm ou an, men, men ni. Fanm ou an pran nèg mwen. Ap vin di pa gen anyen. Gwo bagay sa k gen la pa gen anyen. Kote, kote, kote w jwenn foto sa? Fanm ou an m kwaze a nèg mwen an k ap bo m pran foto a. Pa gen anyen. Ou si, ou si sa m ap gade a e vre? Ou pa konn fanm ou an? Li pa yon sèl foto non men, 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 yon lòt, yon lòt. Non, ban m di, ban m. Se vin nan baz la gade m se fanm mwen m se te. Se men, men. E fanm ou an k pa bon, e pa nèg mwen an k pa bon non. Fanm ou an k pa bon. M pa ka kwè. Sa vle di, sa vle di, foto sa m ap gade a, se verite? Non, manti, manti. Ou si se pa foto travay? Gen lòt foto wi, gen toujou wi, gen toujou. Men, men, sa e pa madanm ou. Ok. Kòman ye m gen yon bagay. M pa konn kisa Judalia. Mwen kout ou mwen. Kout. Sa w pral di tande lage. Men tande m cheri ou pa tande sa m pral tande la. Sa vle di ou chwazi pa kwè m? Ban m esplike w cheri gade. Bagay sa wap di bagay. Kisa w wè a? Kisa w wè a? Li annik di w yon bagay ou pa menm konnen si se verite. Li pa di m sa li ban m prèv. E vre ou fè l ou fè l e pa ou k pran telefòn mwen an la? E pa ou menm? Men foto a la, al gade l, al gade l. Ou fè l. Ki foto? Vin, vin gad foto a, sa, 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 e pa ou menm. E pa ou menm sa. E pa ou Kilè w gentan fè foto sa, Judalia? M pa gentan fè foto, m kontan w al diskite wi. M kontan w al diskite. M kontan w al diskite. Rizyèz. Tami cheri, ban m esplike w. Tout sa l di yo la, tout sa w wè a, se pa vre. Se pa vre. M pa konn kijan l fè foto sa, kilè l fè foto sa, men tout sa w wè a la, Tami, se pa vre. Lè m fè foto la, l ale pou l kouri wi. Kounya l ap vin di, l ap vin di e manti. M pa pral kouri, Judalia. Wi, nou pran nèg mwen nan men m nan. Se sa ou panse nan mwen. Nou leve depi tou piti nou ansanm. Depi tou piti nou ansanm. Ou konnen m p ap fè yon bagay konsa. Sitou m p ap janm brize kè. Men Tania, wi m konprann, men si se ou ki nan foto a, se pa. E mwen k ap bay manti a? Men se pa Ou la toujou Tania? Ale. M pa ka tande bri a non. Ou konfye nan mwen. Ou p ap di anyen, Tami? Tami, ou p ap di anyen? Ou chwazi pa kwè m, pa vre? Franchman, m jis pa ka kwè Tania fè m yon bagay konsa. Pou plan ke mwen gen ansanm ak Tania, pou Tania pa wè, pa krent menm yon moun ki kòmsi ki pwòch mwen ankò, mèt di te ka zanmi m. Fè tout plan tonbe a lo. M sur ke e kòm se zanmi nou ye, m sur ke l ka rakonte w tout sa nou gen ansanm. M pa kwè. M bay Tania tout mwen menm pou Tania fè m yon bagay konsa. Bon, mwen menm tou, m pa t kwè Pablo t ap fè m sa tou non. Menm ke li pa t twò sensè non, men m pa t janm kwè li t ap fè m sa avèk bon zanmi m ankò. Pase jan m, dayè m konn a medam yo tout tan, jan m wè ou menm avèk tout lòt ti nèg la Jay konn ap trete medam yo, m pa t janm panse Tania t ap fè yon bagay konsa e se si m panse l te pi sen. Jan m wè l t ap fè pòz ke l sen an, m panse l te sen vre. M swete ke w geri. Se pa tout blese ki geri. M panse ke jan ke m te santi m ansanm ak Tania, jan ke m te bay mwen menm, jan ke m te renmen Tania, e m ap aprann viv a dosye a. E chak fwa m ap sonje sa, se yon bagay ke m p ap janm ka bliye tou. Chak fwa m ap sonje sa, e m panse ke se agrave m ap agrave sa plis. Se sa k fè ke. M konprann ou. Ok, pase nan sa w ye a mwen menm tou m ladan l, pase sa w viv la m viv li tou e m konn sa sa fè lè yon moun blese. Pase mwen menm tou m blese. Men m pa vle kòmsi pou m mete w mal pou w ap pale konsa. Pase sa ap chanje yon lè. Ou ka rete avèk letan epi ou pa menm konn si w te blese. Ou ka rete yon lè ou just ap panse a sa epi w souri. M dezole, se pa t entansyon m sa. Pou m byen di w, malgre tout, m still toujou renmen Tania. Dezole, m pa ka rete non. Ke. Tania, ou pran tout sa w gen bezwen nèt. Tout bagay ki pou ou. Zanmitay, mennaj, kè kontan, w ap pran tout. Ase w fè kòmsi se ou sèlman k ap byen viv. Tania. Monchè, gon bagay ki pase la, m ap panse ak sa menm. Menm mwen m pa ka imajine se kilè sa rive. Sa k gen ankò la? Ou pa konnen ke mwen arive bo ansanm avèk ti mennaj Pablo a? Bagay serye w ap di la menn? Ya menn. M te chèche m t ap pale de bagay pase a. E rete n rete mwen wè w menn. Ki bagay misye ap di la menn? Kounya pou yon bagay fenk fin pase konsa menn, ou poko menm konn pou ki rezon bagay la pase, pou gentan kouri al pran madanm nèg la tou? E pa sa menn. Nan moman m ap esplike l jan bagay la fè m mal. Konnen, m nan tristès menn. Epi, l ap pale ansanm avè m, l ap ban m kouraj. Nan tèt mwen, kòmsi se Tania m wè ki devan m nan menn. E lè m fin fè la, m sezi. Pou m byen di w tou, se demwazèl la ki te anvi bo m nan. Paske jan l fè aksyon an menn, m se konn. Monchè, sa eskiz w ap ban m la a pa. Paske ou pa ka di m menn, pou konnen bagay yo jan yo ye menn, pou wè a kiyès pou al pale a mennaj nèg la ankò. Brother, m t ap pale de sa k pase a. M ap esplike l jan sa fè m mal, li menm tou l ap di m sa jan sa fè l mal tou. Epi se konsa menn, yon koneksyon pase menn, m di w jan m se tankou m wè Tania menn, tankou m wè Tania m kòm m wè ki nan k ap pale sa menm nan. Se pa lòt bagay grav m ale se kòmsi ale se non men. Ou konnen m pa tip de moun konsa menn. Men baz, koneksyon di la menn. Ou ka bliye kiyès ki fanm fou baz. Tania wi menn. Kounya lè w fè sa la, imajine w menn kounya la, moun ta vin konn bagay sa. Baz, repanse bagay papa. M regrèt sa k pase a, men, Tania lage nan eta an. Pa ta sipoze kòmsi ap bay tèt nou pwoblèm pou Tania. Non frè, non, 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 m pa dakò a sa. Ou dwe konnen kijan fè bagay yo pase. Ou kwè, ou annik, ok, ou annik rete ou kwè bagay yo pase konsa epi djare pou kite Tania ou fini menn. Bon m wè foto a menn. M wè foto m wè tout bagay menn. Èske ou pale a Tania? M poko pale avèl, m poko pale avèl. Olye ou t al pale a demwazèl la, poukisa ou pa t rele Tania ou pale avèl? Men li ki te moutre m foto yo menn, e li ki te moutre m bagay yo menn, e li ki konn tout bagay yo menn. Avèl m te pale menn. Pou m byen di w menn, m pa t menm vrèman okouran de sa ki t ap pase, sa ki pase. Sa k t ap donnen depi avan yè la. Sa, oh, wa serye non papa. Men demwazèl la osi menn. Demwazèl la, fi a la sipoze kòmsi. Sa w di manzè? M di l m dezole epi m vire m ale menn. Sa l di w menm, sa l di w? Li pa di m anyen. Ou wè sa m ap di w la? Bagay la on jan. Bagay la gon bagay dèyè l nou pa konnen. Non, m di l, m di l dezole, e se pa fòt mwen bagay sa yo, m tou leve ale, m pa kite l pale tou. Men li pa di m kòmsi ta di m, li pa menm sezi. Enben e sa m ap di w la, e sa m ap di w la? Ou di e li k bo w? Wi men, li kòmsi m di w m wè kòmsi Tania ap avanse devan m, jan m ap gade l, m ap fikse l. E li k te montre w foto a? E li k te montre m foto a. Ou pa konprann anyen, ou pa on jan sispèk menm? Monchè, m pa kwè, m pa kwè yon bagay konsa. Yo, se mennaj li, mennaj li, se yon lòt moun, fò lòt moun te ka di, men a mennaj li ankò, pa t ap janm kòmsi, baz, dakò pou pèdi relasyon l non. Baz, bagay sa pa ban m li ankò frè, pa ban m de jan de dezòd sa ankò men. Si w bezwen pale men, ou ka rele m nan telefòn, yo, m pa santi m byen, n ap soti n ap bwè yon de twa byè epi n jere, nou jere emosyon nou, kounye a ou al rele fanm, ou al bay, ou al fè yon seri bagay, ou ka menm, ou ka vin regrèt pi devan men. Pa gen pwoblèm non. Yo, m pa renmen sa non apa. Kounya la men, se, gad yon nèg mesye. Antouka papa, fò n jere sa. Fò w pale a Tania. Fò m tcheke, m ap tcheke l vrèman vre menn jodi a. Fò w pale a Tania apa. M deja te piti e anplis, m te kout. M te pi kout. Ou bat li? M te, wa? M bat li wi. Yo bat ou oubyen ou bat li? Non, m bat li, m bat li. Ou piti. Woto ya, m gentan imajine m vre lè w te piti. Mwen ka di m kounye a w konn goumen. Tami. Wi, m konn goumen kounye a. Tami. M konn goumen kounye a. M pa di m Vin pale silvouplè. Men, m aprann. M aprann goumen, men m bezwen al nan karate. Tami. Tami, pa di m se Tania w t al jwenn nan non, pa vre? Paske m santi ou bliye kisa l te fè a. Ou bliye jan l brize nou tout nèt, Tami. Ni mwen menm, ni frè w la, ou menm. Li vyole konfyans nou wi. Tania pa moun pou moun zanmi ankò non, kòmsi m wè lè l ap rele w ou vire pou ale, pou l fè kisa, pou al jwenn li? Hein? Men jan ya wè l ap rele m, m pa ka Lè l ap rele w fè kòmsi w pa tande. Paske l pa moun pou zanmi avè l. Ok, ok, ann bliye sa. Ann kontinye nan ti blag la. Non, m pa renmen sa non. M pa renmen sa menm. Non, non, non. Mache devan. Gade kounye a w ap siveye w wi. Talè, talè, talè. Ok, nou te ènmi ansanm avèk li, nou gen ti pwoblèm ansanm. Men se mwen pou konn sa, ok? Ok, ok, m pa vle w fache. M just di w, gen bagay moun nan fè w, ou pa oblije bliye sa. Non, m pa di m bliye l, tou senpleman, ok? Nou te zanmi, li rele m, m pa sipoze kanpe. M konn kisa l bezwen. Ann kontinye nan ti blag la non. Ti blag la byen bèl. Oh, ak gen la. Ak gen la frè m. Monchè, m te byen bezwen w menn. E paske m pa konn lakay ou ki fè m pa t gentan rive sou ou vre baz. Men menm la, pa la avè m. Baz, m aprann ou fè yon bagay menn. E sa w fè a baz pou m byen di w li pa rete m byen ditou menn. Ou konprann sa m di w la? M pa t panse tankou la a ou menm ki te ka fè yon bagay konsa menn. Monchè, m gentan konnen fòk nouvèl la rive jwenn ou menn. Men kanmenm, e pa fòt mwen menn. E pa fòt mwen ki lakoz sa rive, ou konnen. Ou konnen fanm, lè w damou tou menn, pa gen bagay ou pap fè. Ou konprann? M pa konprann sa w di a non, kòman lè e fanm bagay sa yo. Monchè ou konnen, lè w gen yon ti mennaj menn, e li vin kote m, li di m konsa pou m ede l. Men nou te nan kont avrèdi. Kounya l vin di pou m, pou l padone m, fò m fè yon bagay pou li. Monchè, m te arive fè sa w tande a menn, pou l te ka padone m. Men annapre sa pase mal, manzè kite m menn. Kounya l fè m vin pase pou pi mal. Konprann menn? Men se pa pwòp volonte m menn ki fè m fè sa baz. Talè, talè, talè. Sa vle di, mennaj ou a? Mèt di ex mwen kounya menn. Ex mwen paske l kite m. Li k te voye w al fè sa w fè a? Li k te voye m menn pou l te ka padone m. Sa vle di pou m fè yon bagay pou li pou l padone m. Mesye! Monchè baz, e Bondye k fè m kwaze avè w la. Paske m aprann yon bagay de menm, jan w di a ex ou a, ke m pap di w sa paske se pa mwen ki koresponn pou m di w sa. M panse menn li t ap enpòtan si w ta fè yon ti pale ansanm avèk Kevin pou tout malantandi sa yo pou yo fini. Paske reyalite sa a w ap di m nan la a e pa li menm Kevin genyen. Konprann? M panse sa w di m nan la a baz li t ap vrèman enpòtan si w ta fè yon ti chita pale pou eksplike Kevin bagay yo. Li t ap pi an favè m baz paske yo deja fè m pase pou pa bon an menn. Si m jwenn Kevin nou pale, l ap pi bon baz. A ou di m, manzè kite w? Kite m monchè, li kite m, m pa konnen sa, li kite m. Apre sa l fè m fè a menn. Chay. Enben men, n ap pale pase, pase, wè m ap tou rive kot Kevin nan pou m di misye pou l ba w yon kòl pou n ka pale men. Pa gen cho non frè. Pa gen pwoblèm. Ya. Alo, bonswa. Bonswa. Ben? An men son fwa pou sa te fèt, wi. Kòman? Ah, m anfòm, e ou menm? Ou genlè okipe. M pa okipe non, m genlè kouche nan fè TikTok. Ah, ok. Ah, on bagay m te bezwen pale ansanm avè w wi. Ah, avè m? Wi. Ou serye? Bon, m rele w m di w sa w pa ta sensè. Èske m panse w te fache avè m? Kisa ki pase dènyèman? Non, se pa sa non. E mwen te jis ap pran ti tan pou m reflechi bagay yo byen. Konnen, yon bagay ki fèt pa aksidan. E fò m te panse sou sa anpil. E se sa k fè m rele w jodi a la pou m te ka fè yon ti pale ansanm avè w. Ok, apre sa, ki bò n ap wè menm? M lakay la, wi. Ou ka vin lakay la. Oh, lakay ou a? Wi. Bon, ok, m ap vini. Ok, m ap tann ou. Dakò. Antre. Bonswa. Bonswa. Chita non. Mèsi. Joudalia. Dènyèman, gen bagay ki pase. Ou di ke ou te jwenn mennaj ou ansanm ak Tania t ap fè womans, t ap bo. Pa vre? Wi. San m pa fè anpil pale, e mwen ta renmen pou w repete istwa a ankò, kòman sa te pase, pou tout moun ki la ka tande l. Poukisa m pral repete sa k te gentan pase a? Bon nou tout te gentan konn sa k te pase deja, epi w ap di m pou m repete? Epi tou dayè ou konnen m pa alèz nan mitan moun sa yo. Si m te konnen pou sa w te rele m nan, m pa t ap menm vini non. Non, e sa trè enpòtan. Se sa k fè m di w ke e fòk ou repete istwa a ankò paske ou te di m sa, gen moun la ki pa janm kwè. De menm pou mwen menm. E m panse si w di l devan tout moun, 4 je kontre nan ti kaba. Dayè nou te gentan konnen Tania pran nèg mwen. Ok. Tania te gen pou l te vin kote m lè m rive m wè l ap bo avèk Pablo. Pou konfyans m te fè Tania m pa t janm panse l t ap fè m yon bagay konsa. Ni Pablo tou. M pa t janm panse sa t ap rive jiske la. Manti w fè Jedalè. Poukisa w pa bay verite a? Jis di konsa se konminezon w te mare avè m e w te ban m lè e ki kote l ap pase. Ou te kache pou fè foto a. Fò moun yo sou men yo. Kijan foto a fè fèt? Kounya ou la w ap bay manti. Bay verite! Ou jis kite m pou ka pran nèg la, ou renmen nèg la, ou kite m pou pran l. Men pa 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 fè m pase pou pi mal, m pa renmen l. Ou pale de nèg, ki nèg Judalia te bezwen pran? E pa l la fè l esplike w. Ki nèg? E Kevin wi ki te bo m. Kevin bo. Kòman sa Kevin? Esplike m. Ban m esplike w. Mwen te chita m t ap pale ansanm avè l de sa k te pase a, l t ap rakonte m jan bagay la fè l mal. Konsa tou m t ap rakonte l jan bagay la fè l mal. Epi li bo m, e pa mwen ki bo l. Mwen te bo Kevin, mwen! Kevin, mwen ki te bo, pa vre? Wè sa w di la? Gade m nan je pou di mwen ki te bo. Ban m esplike nou. Je chèch sa w ki chita la k ap di se mwen ki te bo l la, se li menm ki te rele m. Li di m o l pa t panse Tania t ap fè l yon bagay konsa. Li vini li bo m. Mwen di l non. M pouse l. Li di m o non li pa renmen w ankò se mwen menm li vle. Kevin. Kounye a la w ap fè konprann ke se mwen ki te bo w? Tout sa se manti l ap bay. Manti! Manti ou di? Manti w ap bay, manti w ap bay. Ou antanke jèn gason, ou rizye anpil wi baz. Bon w ap bay manti. Ok, ok, ok. Kòm tout sa k ap pale yo la, ou di konsa se manti. Men kesyon m ta renmen poze w mwen menm. Pawòl sa w te repete lè nou t ap bay blag la, kote w te sòti ansanm avèk li? De kisa w vle pale menm? W ap pale wi, w ap pale. Se pou w di nou ki kote w te jwenn a pawòl sa w te repete a lè nou t ap bay blag la. Pandansetan, se sèl mwen menm ansanm avè Tami ki te konn bagay sa. Talè wi kounya vire bay bay do. Do. Enhen. Konsa? Wi, wi. Toujou? M prèske fini, mete l kontwole pou l ka byen fèt. Dat sa. Men poz la bèl. Dja, ok, dja. Ban nou, ban nou. Li pa tèlman bèl non. Sa pa bon. Tania. Mezanmi, gad ponyèt mwen. M te di nou m pa konn fè foto. Gad fè tèt nou. Sa pa. Gad espò w fè. Youn pa bon non. Mezanmi. Dja, nou genyen. Nou genyen tande. Sa n vle fè m konprann ke m se mwen k bèt nwa nou genyen. L ap pale, l ap pale, w ap pale, nou tout ap pale yon sèl bagay. Wi! Wi m te fè sa paske m te vle zanmi Tami tou. Paske nou t ap pede fè m fè jalouzi. L ap pede ofri w valiz, l ap ofri sesi. Mennaj Tami ap ofri l pi gwo bagay la. Pa itil sa menm pa t konn, pa t konn ban m anyen. M te jalou. Ok, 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 dja, dja, dja. Mwen te rele w la, se pou m te ka rezoud pwoblèm mwen ansanm avèk mennaj mwen. Ou fin mete nou dozado. Ou vin la, ou vle kreye plis pwoblèm. Kòm ou resi pran konsyans de eta w, ou avwe tout sa w t ap maniganse yo, mwen, mwen pa vle pou mwen m janm wè w anfas mwen ankò. Sa fè ke, ba nou libète nou pou nou viv. M vle kapte sa nan tèt ou byen. Èske w tande? Mwen pa gen pwoblèm pou retounen ansanm ak nèg ou. Men nou menm, bliye si w te gen yon amitye ansanm avè m. Bliye pòt lakay mwen. Ou tande? Wè w menm, w ap jwenn avè m. Se grangou. Ah, eh, Tania, bon. M vrèman dezole pou malantandi sa k te pase antre nou an. E, epi pou move karaktè tou m te gentan ap ba ou, ou deja konnen ke m te toujou di w pou frè m nan m ka fache a kèlkeswa moun li ye a. E w ava eskize m. Ou pa bezwen enkyete w Tami, paske konsyans mwen te toujou pwòp. E m te konnen yon jou kanmenm nou t ap arive devwale tout bagay, pou nou t konnen kisa k te pase tout bon vre. E pou move moman yo, move rega yo, e m te kapab di w ke yo pa t deranje m. Paske nou te pase pi bèl moman ke sa yo. E m konnen se yon bagay ki pa t ap dire pou tout tan. E m byen kontan dèske tout bagay gentan devwale la e nou retwouve amitye nou. Bon, de menm pou mwen tou, e w ava eskize m frè m pou sa k fèt la, sa fèt li fèt nèt menn. M te konn toujou tande jan w ap pale de mennaj ou menn. Bon, sa pase, dezole. Ah, pa gen pwoblèm frè m, mwen se tout bagay konpri jodi a. Mèsi tou paske w te aksepte kolabore. Bon, m tou pa rete non. N a wè yon lòt lè. E m swete tout sa k pase yo ret nan lepase e pou n fè yon pi bèl vi nouvo. M mande w eskiz pou sa k arive fèt yo, pou sa m te arive kwè ke m pa t fè w ankò fè sa se tou. M panse se lè pou nou viv lanmou nou.